Tout sa Senyè a fè, li gen rezon ki fè l fè li. Menm mechan an, li kreye l pou l ka pini l. Nou salye w nan non Jezi. Ou menm ki deja branche emisyon pa w la, nou salye w d'une façon spéciale. E nou vle salye yon gwoup de moun spesyalman, ebyen ou menm nan lè sa a ki ap koute emisyon pa w la, L'heure de la prière, emisyon Source de vie. E ou menm ki deja fè pati fanmi an, nou di w mèsi dèske ou pa janm rate emisyon pa w la. E ou menm ki poko fè pati fanmi, ki ta renmen fè pati emisyon an, deja nou di w byenvini. E nou salye w nan non Jezi. E ou menm k ap koute n nan lè sa ki gen yon dlo nan zye, ou menm k ap koute nou nan lè sa ki santi w twouble, ki santi w toumante, ki santi w boulvèse, ou menm ki santi w vle kite sa, ou menm ki santi w vle abandone, ou menm ki santi w bouke avèk Bondye sa w ap sèvi a, tann dat sa w ap priye, ki poko janm ka di w anyen, ki poko janm ka tande priyè w, ki poko janm ka reponn ou, ki poko janm ka ba w yon repons, ki, e ou menm ki gen, ki santi w pèsekite nan travay ou, ou menm ki poko janm ka jwenn travay, ou menm ki santi w s on lèse pou kont, en, m vin di w tout sa Bondye fè, li bon. Nou pa vin preche w lareziyasyon. Nou pa vin di w reziye w nan mizè ke w ye a. Men, depi w konnen ke men Bondye sou ou, depi w konnen ke Bondye ap mache avè w, depi w konnen ke w ap mennen bak ou byen, depi w konnen ke ou pa sal wòb ou, depi w konnen ke nan lin ke w ap mache a, se nan lin Bondye a, zye Bondye sou ou, ebyen, tout sa Bondye fè, li bon. Te gen yon wa, yon jou li deside al pwomennen e li pran yon sèvitè pou ale ansanm avèk li. E yo rive yon kote, yo antre nan yon raje pou y al pwomennen, e yo rankontre avèk yon gwoup de moun ki goumen ansanm avèk yo. Pandan ke y ap goumen konsa, e wa a arive pèdi yon dwèt. E lè yo rive nan palè yo, epi wa a li deside fè mete sèvitè lan nan prizon paske li pa t ka pwoteje wa a. E di moman ke wa a fè mete l nan prizon, pandan ke l ap antre nan prizon, men sèvitè lan se yon sèvitè de Dye ke li ye, men li toujou ap di wa a tout sa Bondye fè bon. Epi pandan ke l ap antre nan prizon, li di wa a, se vre ou pèdi yon dwèt, m pral nan prizon, men sonje tout sa Bondye fè bon. Pandan ke sèvitè a nan prizon an, yon bon jou, wa a deside al pwomennen ankò. E li rive yon lòt kote e li rankontre avèk yon gwoup kanibal. Epi se la yo pran wa a pou y al ofri l an sakrifis. Pandan ke yo fin mare wa a pou y al ofri l an sakrifis, lè yo gade men wa a, yo wè l manke yon moso dwèt. Se konsa, yo lage wa a, yo di l al fè wout ou, paske Dye nou an, li pa bezwen moun ki manke moso. Se konsa lè wa a rive nan palè li, epi li fè voye chèche sèvitè lan, epi li di se kounye a m kòmanse konprann sa ou konn ap di m, se vre tout sa Bondye fè bon. Ebyen se konsa li kòmanse ebyen ap ekskize li oprè de sèvitè lan, epi se konsa sèvitè lan ap di l, Mon roi, ou pa fè m mal, okontrè ou fè m byen, paske si w pa t fè mete m nan prizon, nan dezyèm pwomnad lan m t ap akonpanye w, ebyen se nou de ke yo t ap pran. Ebyen lè yo te vin gade yo wè w manke moso dwèt, yo t ap lage w, men mwen menm yo t ap pran m, yo t ap ofri m an sakrifis. Sa vle di, se Bondye ki te fè w mete m nan prizon. Ou pa t fè m yon mal, men tout sa Bondye fè, li bon. Pwovèb chapit 16 vèsè 4 di, Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du malheur. Sa vle di, moun ou wè ki kanpe anfas ou an ki ap pèsekite w lan, Bondye konnen l. Bondye konnen l tande, se yon enstriman ke li ye. E le pli souvan, moun sa yo ki konn kanpe anfas nou pou yo sèvi nou kòm pèsekisyon, ebyen, yo konn nan plan Bondye. Bondye konn kite l menm yon fason pou glwa li kapab eklate. Bondye konn kite moun sa yo anfas nou pou nwi nou, yon fason ke pou yo kapab fòme nou. Moun sa yo konn sèvi nou pwofesè pou yo kapab fòme nou. Lè nou gade nan Egzòd chapit 14, vèsè 4, ebyen, pandan ke Bondye t ap pale ansanm avèk sèvitè li Moyiz, li di Moyiz, M ap fè Farawon fè tèt di ankò, l ap pousib nou, men m ap bat ni Farawon ni tout lame li yo. Sa vle di Fawon se te yon enstriman menm ke l te ye nan men Bondye. E poukisa Bondye fè tou sa? Li di, sa va sèvi yon lwanj pou mwen. Konsa, moun peyi Lejip yo va konnen se mwen menm ki Senyè a. Ou ka rive konprann kisa Pwovèb 16 vèsè 4 la te di? Senyè a gen rezon ki fè l fè l, menm mechan an li kreye l pou l ka pini l. Sa fè m konprann Farawon te gentan fèt e Farawon te gentan gon misyon byen detèmine. Depi nan nesans Farawon, Farawon te gentan fèt pi devan avèk li menm pou Bondye al manifeste glwa li. Avèk Farawon, pèp ejipsyen an pral konnen se Bondye pèp Izrayèl la ki Bondye. Avèk Farawon, Bondye pral manifeste glwa l anfas pèp Izrayèl la. E pou l fè pèp Izrayèl la konnen Bondye pa l la, se li menm ki vrè Dye a. Sa vle di, Farawon menm, Bondye te pèmèt ke l fèt kòm yon enstriman pou l avèk li pou Bondye al manifeste glwa l. Avèk li, Bondye pral fè pèp Izrayèl la wè vrè Dye a, se li menm ke yo ap sèvi. Sa vle di, menm moun ou wè ki ap pèsekite w la, Bondye konnen l. Sa vle di, menm moun ou wè k ap pèsekite w la, se pou sa menm Bondye te kreye l. Menm jan ou menm ou gon misyon sou tè sa a, menm jan ou menm Bondye gon pwojè sou tèt ou, ebyen li menm li gon misyon. Misyon li se fòme pitit Bondye. Misyon li se pèsekite pitit Bondye. Pandan ke l ap pèsekite w, l ap fòme w. E avèk li menm, glwa Bondye pral manifeste. E ou konnen sa ki bèl? Pandan ke gen de moun ki fèt pou sa menm, pou pèsekite pitit Bondye, E w konnen, pandan ke y ap pèsekite w, Bondye kite sa fèt konsa, paske se misyon l. Men w konnen pi devan, lè Bondye fin delivre w, li pral anfas Bondye. Bondye di, ou fin pèsekite pitit mwen, se vre, men kounye a la w anfas mwen. Se avè m ke w genyen. E kisa m vle di w? M pa ankouraje w ditou, ou menm pou s on enstriman nan men Bondye pou fòme pitit Bondye. M pa ankouraje w ditou pou dakò pwofesè, sèvitè Bondye e sèvant Bondye. Ou menm pa dakò pou se ou menm lè Bondye bezwen korije pitit li, lè Bondye bezwen kale pitit li, pou se ou menm ki sèvi yon frèt nan men Bondye pou kale l. Bondye ap fin itilize w pou l kale pitit li, pou l korije pitit li, pou l fwete pitit li. E lè sèvant sèvitè sa a fin korije, fin pran konsyans, epi kounye a la, ou pral anfas Bondye. Bondye pral di w, poukisa w te kite se ou m te jwenn? Poukisa ou t ap pèsekite pitit mwen konsa? Poukisa ou t ap nwi pitit mwen, sèvant mwen, sèvitè m konsa? Ebyen, imedyatman, ou pral anfas Bondye. E Bondye pral jwenn ansanm avèk ou. Ebyen, se kounye a w pral konprann, menm jan Pwovèb 16 di l, li di menm mechan an, li kreye l pou l ka pini. Sa vle di se pou sa menm ke w te kreye. Atò, pou w dakò pou w kreye, pou w gon misyon sou tèt ou l pa lòt ke yon frèt, pou w dakò pou w se yon frèt nan men Bondye, pou w kale sèvant sèvitè l, pou w dakò yon misyon konsa, pou w dakò yon travay konsa, ou pa gen lòt misyon ke yon frèt nan men Letènèl, pou kale sèvant li, pou kale sèvitè l, travay ki gen pou fèt nan chan Bondye a, pou travay ki genyen. Pawòl Bondye di, travay la, travay lakay Bondye tèlman anpil, pa gen ouvriye, manke men, manke moun pou fè travay la, ou pa dakò mete men nan chan, ou pa dakò mete men nan travay Bondye a, ou sèlman dakò pou se yon frèt nan men Bondye pou l kale sèvant li. Ou sèlman dakò pou w son frap nan men Bondye pou l kale sèvitè l. Ebyen, kite m raple w sa pou m di w ke se vre, ou ka pran tout plezi w pou w son frèt nan men Bondye, pou kale yon moun. Men konnen sa ka fèt plizyè fason. Paske gen de sèvant sèvitè de Dye k ap travèse yon moman difisil. Lè w wè se ou menm Bondye bay kapasite pou ede sèvant sa, ede l sèvitè sa, fè l avèk swen. Pa bat pou mete abse sou klou sèvant lan. Fè l avèk swen. Se yon konsèy, fè l avèk swen. Paske sèvant sèvitè sa, Moman difisil sa ke w wè l ap travèse a, li nan wout Bondye. Se pa paske l nan peche. Se paske wout difisil sa te nan plan Bondye pou li. Se paske wout dlo nan zye sa te nan plan Bondye pou li. Se pa paske l te peche se sa l te fè a l ap peye. Men l nan plan Bondye. Li nan wout Bondye. Se pa sèlman, wout Bondye a pa sèlman gen kè kontan, men l gen dlo nan zye. Li gen kè sere. Men si w wè pandan ke li nan moman dlo nan zye kè sere a, se ou menm Bondye ka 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 pèmèt ke ou lonje l yon sèvyèt pou l siye zye l, pou l seche je l, fè l avèk swen, fè l avèk anpil pridans, fè l avèk anpil respè. Paske, pi devan, ou pral anfas Letènèl. Paske, pi devan, ou pral anfas Bondye. Ou pral apwoche, wi, nou pral apwoche devan twòn Bondye pou nou mande Bondye, pou nou di Bondye nan priyè nou, nou pa dakò pou nou s on enstriman nan men l, pou nou s on frèt nan men l, pou l korije sèvant li, sèvitè li. Paske, travay Bondye anpil, manke men, manke ouvriye. Nou dakò pou nou mete men nan travay Bondye a, men nou pa dakò pou nou s on frèt nan men Bondye pou l korije sèvant sèvitè li. Paske, aprè, nou pral anfas Bondye. Aprè, se Bondye menm ki pral korije, ki pral regle avèk nou. Se Bondye menm ki pral pini nou aprè. An nou apwoche devan twòn Bondye. Glwa a Jezi. Tendre Pè Selès, Papa nou an Jezikri, nou apwoche devan twòn ou. Seyè, nou di w mèsi pou sa w ye, pou sa w fè pou nou. Mèsi nan lè midi sa, nou pa lòt kote ke nan prezans ou. Wi, se yon randevou nou pa, nou pa, nou pa vle negosye. Menm jan avèk Danyèl, apot Pòl, wi, disip yo te respekte prensip yo, randevou yo ansanm avèk ou. Nou menm tou, Seyè, nou vle yon tip de Danyèl, nou vle yon tip dapot Pòl. Randevou nou ansanm avèk ou pou n pa rate l, pou n pa negosye l. Seyè, nou apwoche ankò yon fwa de pli devan twòn ou pou nou di ou, fè nou son enstriman itil, pa nan sans negatif, men nan sans pozitif, nan men ou. Nou vle, Seyè, yon pyès enpòtan lakay ou. Nou pa dakò pou nou son tip de Farawon, menm jan nou sot li l nan Pwovèb 16 la, ki di tout sa ou fè, ou gon rezon pou fè l, menm mechan ou fè l menm pou w ka pini l. Seyè, mwens nou menm. Nou pa dakò pou nou fè pati mechan ke w kreye pou w ka pini. Men nou mande w tanpri, Seyè, fè nou son pyès enpòtan lakay ou. Fè nou yon tip d'Estè. Glwa a Jezi. Wi, fè nou yon tip d'Estè, yon tip d'apot Pòl. Se sa ke nou vle. Yon apot Pòl ki repanti, Seyè. Se sa nou vle. Nou mande w tanpri, fè nou yon tip de David, yon tip de Jeremi. Depi avan menm nou te fèt, nou te gentan gon apèl sou tèt nou. Ou te gentan rele nou. Ou te gentan chwazi nou, Seyè, pou travay ou. Nou pa dakò, Seyè, pou nou son frèt nan men w pou ap korije sèvitè w. Paske nou fini pa reyalize Farawon te yon frèt nan men w. Farawon te fèt jis atravè li menm pou glwa w ka manifeste. Seyè, nou pa dakò pou nou son frèt nan men w. Nou pa dakò, Seyè, pou nou son igwaz nan men w pou kale sèvitè w. Men n ap mande w tanpri, a chak fwa nou kwaze, nou rankontre yon sèvitè, sèvant ou, k ap travèse yon moman difisil, ban nou ase de sajès, bon konprann, disèneman, konpreyansyon, sipò, pasyans pou nou ede l. Gen anpil moun ki pa konprann sa. Pandan ke yon sèvant, yon sèvitè ap travèse yon moman difisil, e li menm ou ba l opòtinite, ou ba l kapasite pou l lonje men ba li, pou l ede l, pou l sipòte l, pou l ba l yon ti gout dlo nan, sou wout la, nan dezè la. Men l pa konprann sa, Seyè. Ebyen, gen anpil moun ki pou, ki tonbe nan sa, ki dakò, ki pwofite nan moman dlo nan zye a, nan moman dlo nan zye sèvitè lan, ki mete abse sou klou, ki olye pou l ta soulaje kè sèvant sèvitè lan, ebyen, li peze l pi plis. Li pa soulaje l, li pa ede l, li pa lonje men ba li, Seyè. Li pa ede l, li mache sou li. Li kraze l, li peze li, Seyè. Olye l ba l ti gout dlo, ebyen menm po a li pran nan men l, li kraze l. Seyè, nou fè anpil pou nou pa ta jwenn padon nan men w. Men nou mande w padone nou, Seyè. E lòt moun ki potko tonbe nan sa, ede yo. Ba yo plis bon konprann. Ba yo plis sajès, lespri disèneman. Seyè, a chak fwa nou rankontre yon sèvant, yon sèvitè k ap travèse yon moman difisil, pou nou pa yon pyè dachopman pou li, pou nou pa yon okazyon de chit pou li, men nou va yon ranfòseman, nou va jwenn de mo dankourajman atravè nou menm, atravè bouch nou, nou va ankouraje yo. E nou menm ki jwenn posibilite pou nou ede yo, pou nou lonje men ba yo, Seyè, pou nou fè l avèk swen, avèk pridans, avèk pasyans. Glwa a Jezi. Paske sèvitè sa k ap travèse moman difisil la, li pa la pou tout tan. S on moman ki byen kalkile. S on moman ki nan plan w. Se ou k vle l konsa. Li nan volonte w, Seyè. Se enstriman w ke li ye. Se pa sa l fè l ap peye, men se fòmasyon an k konsa. Se lekòl la k konsa. Se ou k trase wout la konsa. Mèsi, Seyè. E anpil moun, Seyè, ki nan moman sa yo, k ap travèse moman difisil sa yo, pa kite yo dekouraje. Pa kite yo bay vag. Pa kite yo kite sa. Mande w tanpri, Bondye, menm jan w te pete yon sous dlo pou Aga nan dezè lan, fè sa pou yo. Gen anpil ki swaf dlo, gen anpil, Seyè, ki sèlman bezwen yon moso pen sou wout la. Fè sa pou yo, menm jan w te fè l pou Eli. Menm jan w te fè l pou Aga. Ou ka fè l, ou ka refè l ankò paske w se toujou menm Bondye a. Ou toujou gen menm pwisans, pawòl ou gen fòs toujou. Ou pa chanje, ou p ap janm chanje. Mèsi Seyè. Fè plis ke sa nou mande w. Paske levanjil la, nou bezwen konesans, nou bezwen bon sans, nou bezwen tèt nou plase an plas. Se pa yon levanjil tèt cho moun fou, men se yon levanjil bon konprann, bon sans. Se poutèt sa n ap mande w ban nou bon sans, bon konprann, sajès, entèlijans, kapasite pou nou mache nan wout la. Se pa yon levanjil tèt anba, tèt atè, men se yon levanjil la tèt wot. Glwa a Jezi. Mèsi Seyè. O non de Jezi. Fè plis ke sa nou mande w. Ede nou Seyè, paske nou pa konn kisa pou nou mande nan priyè nou yo. Men sèl sa n ap mande w Seyè, fè plis ke sa nou mande w nan priyè nou yo. O non de Jezi.